Who is this? Alo. Alo Zla, kòman w ye mon amour? Ou konnen cheri, nou la, nou la anba nèj la. Nèj k ap tonbe. Ah, se konsa wi cheri. Apre sa, kijan lòt moun yo ye? Tout moun anfòm wi. Apre sa, ou pral travay jodi a bebe? Al travay? Sa k gen deyò sa la? E nèj, nèj k ap tonbe depi avanyè pitit. Nèj k ap tonbe ou konnen. Ou konnen peyi blan pa peyi nou. Ou konprann? Nèj k ap pede tonbe. E menm jodi a menm travay m pa ka al travay menm. Depi maten la m oblije fèmen nan yon chanm kay. Menm manje m bezwen manje, menm nan McDonald la m pa ka rive pi ba. Humm, ebyen rezi yo cheri. M oblije ret la, menm manje m poko manje menm. E fò m al travay demen. Ah, bagay yo pa fasil menm non. Sa kòman w wè moun Ayiti yo anfòm? Humm, ebyen ou konnen cheri, nou la n ap lite, piti piti, ou konn kijan bagay yo ye deja. Pa gen pwoblèm cheri. Ban m ale m al dòmi, ou konnen demen se m pral travay bonè. Fò m fon jan m gentan dòmi depi kounya pou tren pa pase kite m demen. Alright. Salye moun Ayiti yo. Ok, m ap fè sa cheri. Tonton, tonton. Oh my good God, I am sleeping. Men vwazin nan ap rele w. Vwazin nan bay nimewo telefòn mwen. Vwazin nan bezwen m l ap rele m oubyen l ekri m. Lè fi deyò a gen twòp nèj, m pa pral sot nan fredi a la. Ou genlè fou. Ayiti w ye la wi. Ayiti pa konn gen nèj non. Ayiti pa konn gen nèj. Get out! Timoun nan vye ten sa tann frekan. Get out! M ba enstale w la, yon shut up la. Right now. M cho. Sa e chalè Ayiti wi. M fè cho konsa, m t al dòmi. Hey, gad yon rèv. Mesye rele moun Ayiti yo. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Hey, e fanm Ayiti a wi. M pa fè moun pòt. Manman! Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!